Wi men. Jwè m di la, bon, m pa nan de sa. Dènye fwa, m pran wout. Mezanmi. Ki bò ou konnen m pran wout sa? Kay matant mwen nan kouch. Pa di ou pa di fanmi w sou pye soti. Yo konn. Lè m ap dòmi, tout moun e dan yo rete. Mezanmi, y ap bay min. Sa yo dòmi anlè do kay anba y ap bay min. Bon, m poko fin di w. M rive kay matant mwen an, m toujou manje ap separe. Li twòp pip sou mwen, oh, mwen mari a mwen, m ba l respè. Li twòp pip sou mwen. Li di m konsa, oh, ki an m fè vini lè manje ap separe. Genlè se bouch mwen nan. Tèlman bon, sa yon premye wont. Nan tout kay la w siye bouch ou mwen. Non, ak konnen afè manje m pa negosye. Afè manje m pa negosye sa konsa. Kounya, lè m di matant, fò m ap manje, li di, a ou konnen pitit gason, m pa ka pa kite. M gentan konnen pri a pral blaze. M pa di anyen. M di kèt. Sa m ap fè? M di al benyen non pitit gason mwen pou manje. M di pa gen pwoblèm matant. Oh oh! Mwen poko menm vide dlo sou mwen menm, mwen tout moun se humm humm. Oh oh! Oh bagay tomat mwen bay. Sa w tande a humm. Tèlman wont. Ou byen wi. Wont anpil menm. M ap fè yon jan menm. Fon jan menm. Jere sa paske ou pap ka ret konsa non menm. Dènyèman menm, te gon bon kolo mwen menm. Li te wè m gon, li wè m malad nan pye a, li di m pye m pa bon menm, li ban m yon remèd epi m pral pase la. Al degaje w. Se la menm. Ye. Ti jèn nan gen pwoblèm. Ye mayas. Pwoblèm, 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 pwoblèm. Kelly Devarie! Sa gen la bèl bòs. Ah, pwoblèm wi frè m. Ki bagay pwoblèm sa pale konsa? Nou gen fanm konpran? Non menn. Ki pwoblèm ou gen la? M gon patnè m ki gon pye santi. Sa fè 1. M te di w m te gen lòt pwoblèm. Kòman w fè konnen menn? Yo! Ban m di w menn. M tèlman pa alèz la frè. Jan w wè peyi a fèmen, moun pa gen kòb sa frè. Ah bagay peyi fèmen an papa, tout moun ap sakaje wi menn. Sa w konnen menn? Avan yè menn, m lwe yon sistèm son pou 8000 dola. Men sistèm son lakay mwen menn. Pandan m al achte yon ti gaz menn, m vin pase dèlko a pou m fè yon ti mizik. Ou konnen m renmen mizik menn. M tande yon patnè k ap tande yon mizik vole avè m, vole avè m. Yo, mizik lan tèlman nan sans mwen, m pa menm konn nèg la menn. M Ou mande misye mizik lan? Wi, m di misye voye mizik lan mwen. Kou m rive lakay, m pase dèlko. M voye tout sistèm son m anlè. M ap jwe mizik vole avè m, vole avè m. On minit pa pase frè. Ni sistèm son, ni dèlko, ni telefòn, ni mwen menm, nou tout vole. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre.